Sa se yon tenis mwen achte nan men yon Ayisyen sou Facebook. Ayisyen sa ap viv Chili. Avan yè m wè misye fè yon pòs, epi m wè misye di l vann tenis. Ok. Kòm mwen menm, m te bezwen yon tenis, se Ayisyen avèk Ayisyen. Epi m wè tenis lan, m di ok. M ekri misye, m di a baz, konbyen kòb ou vann tenis lan? Misye di m tenis lan vann 100 000 peso a tout livrezon. Pou moun ki pa Ayiti, e pou moun ki pa Chili ki ka konnen, ki ka mande konbyen kòb 100 000 peso a ye an dola, m kwè li nan 120, ant 120 a 130 dola ameriken. Epi m wè misye, epi m di misye, ok, pa gen pwoblèm. Misye voye kont bankè l ban mwen, m depoze kòb lan pou li, epi misye di m ap jwenn tenis lan nan 2 jou. Ok? Misye di m ap jwenn tenis lan nan 2 jou. M voye kòb lan bay misye, men tenis misye voye ban mwen. Nou wè l? Men li. Sa, m oblije retire adrès mwen ladan l paske, ou konnen. La e la te gen tout done, m bay adrès mwen, nimewo telefòn mwen. Sa se sachè. M pa konn misye, m pa konn kote misye, kote li jwenn sachè sa. Sa e sachè ki te gen bwat lan ladan l. Men ni. Apèn m jwenn tenis lan la, yo rele m, yo di m ke m gon bagay ki vit. Men ni. Ok. Men ni. M jwenn tenis lan anndan bwat la. Men ni, sa yon vye tenis, nou wè l? Men tenis misye fè m peye 100 000 peso a. Men ni. Yon vye tenis, nou wè l? Men ni, men ni. Ok, mwen menm k al pran tenis mwen anba a. M desann m pran tenis lan anba a, epi m ap fè djòlè, ou konnen. Ou konnen achte yon bagay konsa, w ap fè djòlè, bagay sa yo. Men chans m gen, mwen pa t ouvri l anba a devan moun yo. Epi, bon, apèn m moute la, m di gèt mesye. Fò m lage bagay sa a sou Tripotay nan kay, ok? Pou Ayisyen Chili, nou wè k ap vann tenis sou Facebook. Nou wè k ap vann tenis, k ap di konsa yo vann tenis. Ou wè nan tout gwoup WhatsApp Chili, Ayisyen di w yo vann tenis, yo vann rad. Fè anpil atansyon ansanm avèk yo. Zanmi, wè, m p ap avili w. M p ap site non w. M p ap di kiyès ou ye. Ok, paske m pa vle kraze biznis ou. M konnen w gen 2 pitit Chili, ou gen youn Ayiti. M p ap kraze biznis ou, m p ap site non w, m p ap di kiyès ou ye non. Sa rete antre nou. M ba w sèlman lendi si Dye vle pou w retounen m kòb mwen. Menm rout ou wè ki te voye kòb lan ba ou a, e menm rout lan tou, se sou li pou w depoze 100 000 peso a ban mwen. Ou pa remèt mwen 100 000 peso a, m ap lage tout screenshot yo sou entènèt. Ou pa remèt mwen kòb mwen, ok? Ou pa remèt mwen kòb mwen, m ap lage tout bagay yo sou entènèt. M ap lage foto w, m ap lage foto madanm ou, m ap lage foto pitit ou kòm gwo vòlè nan Chili. E m ap menm pote plent pou ou nan PDI. Ok? M ap pote plent pou ou nan PDI. Mwen menm m pa janm manyen afè nèg Chili, e travay m travay m te fè kòb lan. Ok, dayè se favè m t ap fè w, e menm m te fè w vann li. E paske mwen Ayisyen avèk Ayisyen, m te ka al nan mall lan la. Tenis m peye, tenis m peye 100 000 peso a tout livrezon. Si m t al nan mall la, konbyen kòb m t ap achte l? E 70 000 peso m t ap achte l wi. Alarigè m te ka peye l 80 000 peso, m fè w gras lan. Ok, m voye 100 000 peso a ba ou pou ka, m ba w jiska lendi pou w remèt mwen kòb mwen. Si w pa remèt mwen kòb mwen, m ap avili, m ap poste ni foto pitit ou, m ap poste ni foto madanm ou, m ap poste ni foto w kòm gwo vòlè nan Chili. E m ap pote plent pou ou nan PDI. Ok? Jiska lendi m ba w pou w remèt mwen kòb mwen. Jiska lendi m ba ou pou remèt mwen kòb mwen. Paske redi m redi m fè kòb mwen nan Chili. Ok, m achte yon tenis nan men w sou entènèt epi pou se tenten sa w voye ban mwen. Men li. Ok. Mezanmi, pataje videyo a pou yon lòt Ayisyen pa pran nan kou sa a Chili ankò. Men li, nou wè l? Ti kòb m te fè a, se pa tripotay nan kay non ki ban mwen l. E travay m travay Chili m fè l, ok, ki fè m achte, e ki fè m te ka jwenn 100 000 peso a pou m ba ou. Ok? Wè, kòm mwen konn adrès ou, m ap voye tenis lan ba ou. Voye kòb mwen ban mwen, tanpri silvouplè. Voye kòb mwen ban mwen, tanpri silvouplè, pou m pa nan kont ansanm avèk ou. E wè, si w pa vle remèt mwen l an zanmi, pa gen pwoblèm. Mwen m di w sa deja, e nèg Latibonit mwen ye. 100 000 peso a m fè l nan di. 100 000 peso sa, si m voye l Ayiti, l ap donnen, l ap ban m plis. Pa gen pwoblèm. 100 000 peso sa w manje pou mwen an. Si w pa remèt mwen, m ap voye yon lòt 100 000 peso an Ayiti, m ap jwenn jistis mwen. Paske redi m te redi, m te fè kòb mwen nan Chili. Ok? Nou toujou ap pale nèg Chili mal, nèg Chili pa dyaspora, nèg Chili pa sesi, men mwen menm m ap resi trase yon egzanp. Ou pa remèt mwen kòb lan, m ap voye 100 000 peso an Ayiti ba yon avoka mòn, m ap jwenn, paske mwen menm m di tout moun konsa, m pa anmède mouda nèg. Ou manje kòb mwen w ap peye m li. Jan w kapab la w ap peye m li. Ok? Nèg Latibonit mwen ye. Ou dayè m byen avèk yon pakèt bòkò nan Latibonit. 100 000 peso twòp. 3 balèn wouj, 3 balèn nwa, on ze nwa, 7 tèt egwi, 10 tèt fil wouj, on mouchwa nwa, on mouchwa wouj, m ap jwenn jistis mwen. A midi m ap jwenn jistis mwen. Ok? Pa gen pwoblèm. M ale. Babay tout moun.